An anglè, kòman w ka di 3 vokabilè sa yo? Mouch, ravèt, papiyon. Gade videyo sa jiska lafen. Abòne a paj la, like videyo a. Lè w abòne a paj la, ou pap janm rate notifikasyon lè nou pibliye yon videyo. Lè w like, ou pataje l avèk zanmi w, ou ankouraje nou plis pou n pote videyo pou ou chak jou. Let's go guys! Ann gade kòman w kapab di 3 vokabilè yo. An anglè, pou m di mouch, m ap di. Fly. Fly. E ravèt, kòman w ka di l an anglè? Hein? Pou di ravèt an anglè, w ap di. Cockroach. Cockroach. Ann al gade byen rapid kòman w kapab di papiyon an anglè, bèl ti bèt ki toujou ap vole, ki gen plizyè koulè. Papiyon an anglè se. Butterfly. Butterfly. E ti bèt sa a, kòman yo rele l an anglè, guys? Foumi. Kòman w ka di sa an anglè? An palan de foumi, m ap big up tout chinwa k ap gade videyo sa a. Pou di foumi an anglè, w ap di. Ant. Ant. Ki non lòt bèt ou t ap renmen konnen an anglè ankò? Mete l nan kòmantè a.